Salut, salut, salut! Donk ou sou chanèl mwen an, pa bliye abòne m non, ok? Nou konnen m t ap pale nou de ingreso minimum pou nou te seye an, pou nou antre sou sit lan, pou nou te ka fè tramite a pou kòb gouvènman ap bay mwa a. M ap fè de 59 000 peso pwen doscientos, yon bagay konsa. Donk, mwen fè voice sa, m ap voye li pou mwen ka di nou, m ka avize nou ke apati de vandredi 29 me an, gouvènman ap kòmanse mete kòb sa sou kont ou. Donk, si ou konnen ou te fè tramite a e yo pa t voye di w li ke fòk ou refè li, ou mèt ale verifye sou kont ou depi vandredi 29 me an. Moun ki te fè tramite avan 13 me yo, wi, depi vandredi 29 me an, gouvènman ap kòmanse voye kòb la sou kont nou. Donk, kit nou resevwa yon mesaj de Banco Estado, kit nou pa resevwa mesaj lan, ale, ale, ale verifye. Bay piti pa chich, timoun. Bay piti pa chich. Ok? Ale verifye. Se 59 mil pwen doscientos peso. Ok? Ale verifye, timoun. Mwen la, m ap toujou pote bon bon enfòmasyon pou nou. Donk, jiska prezan, ou gen dwa antre nan sistèm nan, wi. Jiska prezan, ou ka fè tramite a, wi. Li pa twò ta. Sof ke y ap peye w li an jen. Men, moun ki konnen li te fè li depi 12 me yo, ou anvan 12 me yo, n ap resevwa kòb nou an vandredi, timoun. Nou pral bwè sèveza avèk yelo. Nou pral manje vyann avèk kòb sa, timoun. Ok? Menm lè li pa anpil, bay piti pa chich. E sesi, se chak mwa gouvènman ap bay li. Donk, m ap toujou travay pou nou. Pa bliye abòne. Tchaw, tchaw!